Hello, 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 kijan nou ye mes amours? Jodi a nou gen Rose Cuisine yon lòt fwa ki rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou vin aprann ansanm kijan nou kapab prepare yon vejetal avèk kribich. Ti videyo sa a se pou moun mwen yo ki bezwen pèdi pwa, se konsa nou sipoze manje. An nou gade ansanm engredyen ke nou mete nan vejetal kribich lan. Nou genyen piman dou vè, nou genyen piman dou wouj, nou genyen djondjon, nou genyen tomat, nou genyen kawòt, nou genyen kribich, nou genyen zonyon e answit nou genyen bwakoli. Nou kapab wè sa se yon bèg bwakoli avèk kawòt. Se yon sachè yo toulè de vini. Epi nou kapab wè la se djondjon an. Sa kapab fè plizyè repa koz si ou pa manje anpil, sa depan. Sa yo se piman, tomat, zonyon, nou kapab wè yo la, nou pral koupe yo. La nou fin koupe yo, nou ka wè yo ansanm. Men sa se kribich lan, n ap lave kribich lan. Ou konnen se ayisyèn nou ye, fòk nou byen lave ti sa n ap manje, epi met ti sitwon, mwen la m met ti sitwon, paske se ayisyèn, sa se fanm Okap, Rose Cuisine se fanm Okap, Okap ayisyen. La nou lave kribich lan, n ap lave kribich lan, nou wè ansanm, n ap rense, met ti dlo ladan pou nou rense li. Kounye a nou fini, men kribich lan la, nou wè li. Kounye a la nou pral mete dlo nou bouyi pou nou bouyi vejetal yo. La vejetal yo ap bouyi la, nou wè yo. L ap bouyi, nou mete djondjon an ladan. Nou pa bezwen mete yo pou yo bouyi anpil, pou yo kraze. Nou jis mete dlo a bouyi. Kan li bouyi, epi nou lage yo ladan li. Epi nan mwens ke yon minit, li deja fini. Nou wè la kounye a nou wè kribich lan, m met ti epis. Next video n ap gen chans aprann kijan nou fè yon bon epis lakay, ki se koupe dwèt, nou wè li. Kounye a la nou tou mete vejetal lan ladan, nan kribich lan. Nou wè li, waw! Sa nou panse? Konbyen moun k ap manje avè m la? Gade li, gade li, trè bèl, trè byen prezante, e se konsa li gou tou. Sa nou deja drese l nan plat. N ap gade ansanm kijan m mete l nan plat. Kounye a vejetal lan deja prè pou manje. Nou pral manje ansanm. Mes amours, sa se yon dlo ke m pire yon sitwon jaune ladan. Aprè nou fin manje, nou bwè dlo sa ki trè bon, se konsa n ap pèdi pwa. Nou di mèsi ak tout moun k ap gade videyo a e ki pral gade videyo a. Pa bliye subscribe, abòne ak chanèl lan, ban m yon like si nou renmen videyo a. Pa bliye peze ti klòch lan pou kapab premye moun ki gade videyo m yo lè m lage. Konsa m ap toujou lage ti videyo pou nou. Mwen di nou yon gwo mèsi and bizou ankò a tout moun. Bye!